Shit, depi talè m ap rele manzè m pa ka jwenn li menn. Sa k ap pase konsa? Damn, vye fi sa, ou kwè, bon, e sa l ap regle la? Bon, m eseye rele ankò pou mwen menn. Damn, men ni telefòn li sone san repons ankò. Shit, man, men telefòn nan ap tonbe. Bagay sa m ta fè la. Se pa dan wo, ou pa wè. Pa dan ba, ou pa wè kote l ap soti. Woy, l ale, l ale. Kaka. Bebe, chéri. Bebe chéri, bay. Oh, sa w fè m la chéri, m ap bo w vire figi w. Ay, w ap bo, w ap. Depi talè m ap rele w la, m ap plede rele w. Telefòn m ap sone san repons. An chéri, se pa fòt mwen, kounye a mwen apèl la, m pete kouri vin jwenn ou bebe, sa k pase? Kòman? M ap rele w, m ap rele w, ou pa jwenn ou kounye a w ap. Chéri, se konsa w te ye avè m? Kòman? Oh, mwen menm w ap repouse chéri. Ah bon? M pote ti kòb la pou ou wi bebe. An men e konsa w akeyi m cheri, e pa konsa m te panse bagay la te ye. E pa fòt mwen bebe, apa m vin jwenn ou, sa k pase? Bebe, m pote kòb pou ou cheri, wè tout lajan madanm ou pote pou ou. Ou pote kòb pou mwen, m ap rele w. E pa sa pou m ap rele w. Ou pa konbyen apèl m ba w, m ap rele w, m pa ka jwenn ou. An cheri, se pa fòt mwen bebe. Konnen n ap konn ap bay pwoblèm manman, an nou fè ti kanpe chouchou m pa ka wè kote l ye a la ba. Ah bebe m pa alèz la, leve cheri. Ah pa gen pwoblèm oh, e mari m ap bay cho avè kòb sa bon se cheri, an ale. Ah bebe. Ah cheri pa gen pwoblèm oh, ou sa ye nan lari ou pè mache a. N ap pase la. Cheri sa pase. Tenis mwen te di m t ap achte pou ou a, m ap chanje m pral achte yon lòt pi bèl tenis pou ou cheri. Kòman sa bon? Se bon mete la. M ap ba ou l, sa k pase cheri? M pa ka mete l la toujou? Bon e pou ou m pote l bebe. Pou mwen w pote, ban mwen, ban mwen. Fò ti vye bobo. Kanpe fas wè m ka wè bebe. Ah, w ap fè m fè. Ah, bon m gen lontan m pa wè w cheri. Kòman sa? Sa w ap pale avè m. M anvi do pote, m anvi do pote valiz la. Mwen renmen wè w, kanpe anfas mwen bebe. Kanpe anfas mwen jis pou m ka wè w, pou m ka, waw, gade nèg la. Waw. Sa w gen? Tèt fè mal cheri, kounye a ou avè m ou pa gen anyen bebe. Oh, sa m wè la, se pa mari m nan sa? Nan lopital boo. M pa konprann, m avanse. Oh. Sa m wè la? Cheri, sa k pase? Salut. Ke fi sa, ke fini? Salut. Très bien. Kòman sa? Wi. Kisa w fè a Salut la madanm? Mwen pa fè l anyen, li jis avè m. Epi m tande di li gen tèt fè mal, m pa konnen sa l genyen an. Kòman l avè w la? Ou genlè pa konprann. Salut se nèg mwen wi. Nèg ou? Madanm Salut m ye wi. M pa ka konprann sa k ap pase la. Leve, leve. E ou menm madanm? Menm mwen tou m pa ka konprann paske mwen menm se madanm Salut m ye. Madanm Salut! Poukò? Ban m di w yon bagay. Ou wè Salut se nonm mwen. Ou wè lajan sa? Se lajan m pote pou Salut pou l ka al fè chwa. Oh! Sa vle di. Si w pa t konn sa jodi an, mwen fè w konn sa. Si m byen konprann ou se yon ti kokorat k ap okipe nèg? Non cheri, mwen gen lajan. Hey, sa m wè la. Sa se vrèman ti Sina. Ew! Ti Sina sa sou latè l soti oubyen al nan syèl? Hey, sa m wè la. Leve tèt ou madanm pou nou pale, pou pale. Gade m nan zye. An, mache okipe jenn gason nan lari.